Hey, mwen di bonjou avèk tout zanmi m yo. Sa fè lontan m pa fè yon ti videyo. Men jodi a m twouve ke li nesesè pou m fè yon ti videyo pou m pale de yon bagay m wè k ap fè aktyalite sou Facebook lan. Se kestyon de Laplanta avèk pitit fi l. Kòm se yon bagay piblik, mwen pran plezi m rantre ladan l. Men si se te bagay prive, m pa t ap rantre ladan l, ni non plis tou, m pa t ap konnen l non plis. E sa k enterese m pale nan bagay la, se paske Laplanta di li pral tiye moun ki vyole pitit li a. Youn nan bagay m ta renmen Laplanta fè avan, avan w fè yon bagay, gade ki bò ou menm ou te komèt yon erè nan sa ke w ta pral fè, nan sa ke ou te fè ki koz sa te rive. Youn nan bagay erè mwen wè Laplanta fè, se mete pitit li a nan relasyon l oubyen nan li tèlman zanmi l e m ap gade yon videyo kote Laplanta nan machin avèk tifi an epi l ap pale ke tifi a konn fè l fè fi. Li gen dwa voye tifi an al file fi pou li oubyen al bay yon fi yon pawòl pou li, eksetera. Men lè ke ou avèk yon timoun e se pitit ou li ye, gon seri de bagay ou pa melanje l ladan l. E kòm Laplanta te di, li se manman, li se papa tifi an, lè ke l ta chèche tifi an Ayiti, Men si w se manman l ou se papa l, menm nan kay kote w ap viv ansanm avèk li a, ou pa sipoze ta mele fi oubyen viv avèk fi nan kay sa. Poukisa? Se poutèt pou w ka pwoteje relasyon w avè lòt fi yo, paske li menm ankò li ka kreye yon pwoblèm, epi ou gen dwa ap fè lanmou avèk fi a nan chanm ou, epi li menm li dèyè pòt la l ap tande asis. La kounya la ou pral bal yon sansasyon li menm pou l al chèche yon nèg tou pou li pou li òganize l. Ebyen, nan kontèks sa a, gen de prekosyon ou sipoze pran. Gon lòt bagay ankò ki trè trè enpòtan. Ou wè non w ap bay pitit ou, fòk ou e reflechi avan. M pa konnen si s on jwèt non oubyen si s on bon non. Kòman w konprann pou w gen pitit fi w, ou rele l Mimi? Hein? Ou rele l Mimi. Wè ou menm, ou rele tèt ou Laplanta. Sa vle di ou rele Hervé Laplante, ou rele tèt ou Laplanta. Poukisa w rele tèt ou Laplanta? E Laplanta, wè poukisa anpil moun, pa egzanp, ap chèche e atribye yo avèk yon bagay ki gran. Poukisa ameriken pran e anblèm li ki se èg? Èg se, m pap di son, m ka di son zwazo oubyen son bèt volay ki vole pi wo ke tout bèt. Sa vle di ke bèt sa a, li menm lè l vole, l vole wo. Li vole wo kote ke pa gen lòt ki ka jwenn li. Se menm jan m te toujou di, mwen, e pa paske m se fanatik Ajantin, m te toujou di, Messi ap chanpyon di mond kanmenm. Paske non li, kisa Messi vle di? Messi vle di yon moun ki vin delivre. Poukisa yo te di Jezi se Mesi? Menm lè ke gen anpil moun ki pa kwè nan Labib, menm jan avèk mwen menm tou. Men, Labib se yon liv ki enpòtan paske li ede a mwens krim. Si pa t gen Labib, e t ap gen plis krim. Se paske gen Labib, gen moun ki reflechi ke gon Bondye, Epi moun sa li menm li di bon, e on fwa gen Bondye, ou wè sa m vle di w lan, gon seri de bagay pou m te fè, m pa fè l. Men e pa paske m kwè nan Labib, tankou m konnen Jezi se pitit Bondye, Bondye te voye Jezi vin mouri sou tè pou nou. E pa nan sans sa m kwè. Men Labib enpòtan. Mesi, sa vle di ke se yon moun ki vin delivre. Sa vle di ke Messi kanmenm fòk li chanpyon di mond sou non l. Men w pa ka pran pitit ou pou w rele l Mimi. Mimi Laplant. Menm si se te jwèt non l, menm si se te bon non l, gen non. E pa nenpòt lwa tou ki ba w yon non pou bay yon timoun ou bay li. Sa vle di ke gen non ou dwe bay yon timoun, gen non ou pa ba li. Nan an Ayiti menm, Mimi, tankou Mimi, Mimi vle di sa l vle di an, Mimi vle di chat. Men lè w pran yon timoun ou rele l Mimi, se nòmal pou l vòlèz, se nòmal pou l ba w manti, lè m di vòlèz la, m pa di vòlèz al vòlè afè moun. Paske gade tout reyaksyon Mimi, ou wè lè yon moun fè yon move zak yo di sa se yon Mimi, sa se yon chat, eksetera. Sa vle di ou pa ka pran pitit ou, gon seri de non ou pa bay timoun nan. Depi w ba li l, l ap atribye avèk sa w. Poukisa? An Repiblik Dominikèn, Leonel Fernandez, paske l rele Leonel Fernandez, li rele tèt li Lyon, Leon. Ou wè ou menm ou rele tèt ou La Planta, La Planta ki sa l ye? La Planta, nan lang espanyòl la, jan ou wè w wè l ekri l la, li siyifi ponp gaz, sa vle di ou gen dwa di La bomba de gasolina. Sa vle di ponp gazolin sa. La planta de gasolina. La planta de gas. Sa vle di kote yo vann gaz pwopàn. Sa vle di w ap resevwa epi w ap bay. Epi tou konpayi eletrik yo tou yo konn di, ou wè, la planta. Ou konprann? Yo ka rele yo tout la planta. Poukisa? Se paske yo bay enèji. Sa vle di li resevwa pou l ba ou. Sa vle di ou bay tèt ou yon bèl non, La Planta, sa vle di ke w ap wè ou menm ou se yon nèg k ap toujou bay. W ap toujou renmen bay, poukisa? Paske ou gen yon non ke w bay tèt ou ki atribye avèk enèji. Sa vle di ke ou pa ka pran pitit fi w pou rele l Mimi. Lè w rele l Mimi, kisa w t ap atann? Sa vle di, gon pil bagay ou wè ki ou menm pou kont pa w. Ou wè lapawòl, lapawòl se gwo bagay. Ou menm pou kont pa w, ou atire move enèji pou pitit ou a. Non ke w bay timoun nan, pafwa ou atire enèji negatif yo sou li. Gen non w bay pitit ou, li wè depi l fèt li tou gran. Li tou gran. Ou wè sa m vle di w? Paske, e sa fè gen moun ki tou ap chèche, si pa egzanp efektivman, ou se òm kòmsi òm mistik m kwè w byen avèk Bilolo Kongo m pa konn si w te byen avèk li lontan omwen w ta fè Bilolo Kongo ba w konsèy pou l di w kijan pou w rele yon timoun ou pa ka rele yon pitit fi w gen Mimi kòman Mimi an Mimi nan lang pa nou an an Ayiti kisa w konnen Mimi vle di. Mimi vle di sa l vle di an. Sa vle di ke lè w pran yon timoun ou rele l Mimi, tank l ap leve, tank l ap pran abitid chat. Tout sa chat yo konn fè, se li menm l ap fè. Mwen, m ap swiv kèk jou sou Facebook lan, m wè pa gon moun ki pale de sa. Kòman pou fè pou w gon timoun ou rele l Mimi? Mimi Laplant. Non Mimi an ba li a ap fè ke li atire vè tout bagay chat konn fè. Ou wè jan w di li toujou ap ba w manti, se nòmal paske chat la l fin pran bagay la la epi w wè l kouche la byen sispèk. E si w ta gen langaj pou w mande l si e li t ap di w non. Se menm jan avèk anpil nèg ki nan gouvènman an, ou wè yo rele yo Mimi, yo rele yo chat. Ou menm ou pa ka pran pitit fi w pou w ap rele l Mimi. Chak non w bay yon timoun, li atribye avèk non w ba li a. E sa fè w pa bay timoun ou nenpòt non. Yon non w bay pitit ou, yon non ke w bay pitit ou, fòk non an fè l gran. Ou pa sipoze pran yon non ou bay pitit ou pandan ke non sa a li menm li kont timoun nan. Kisa yon chat konn fè? Tout moun konnen kisa chat konn fè. Men w pa ka pran pitit ou pou w rele l Mimi. Silvouplè, e sa sèlman m t ap di. M ap mande pou nou pataje videyo sa a e voye l bay Laplanta epi di Laplanta nan tout aksyon l ap mennen bat pou l aktè, pinga l bat pou l bandi. Lè pa egzanp ou rete w di w pral tiye moun, ou pral sesi, ou pral sela, non. Reflechi avan ki erè w te fè tou. Gen bagay ou te fè nan relasyon pitit ou a avè w ki vin koz ke pitit ou a l gen dwa vle kopye de ou menm, ok, oubyen l ap pran siy, l ap pran enèji Mimi an ke w mete nan non l lan ki atribye avè l la. Moun, Ou pa ka rele yon moun Mimi. Yon Mimi vle di sa l vle di a nan lang kreyòl oubyen nan lang franse. Ok? Fè videyo sa a rive bay Laplanta epi pou Laplanta tou mete kou a sou sa l di l pral tiye moun etc. Non, gen bagay ou fè ou atire timoun nan de movèz enèji ki genyen nan atmosfè la. Si se yon òm mistik ke w ye fò w konn sa. E mwen menm si m te ou menm, m te chanje non timoun sa. A tout laj ke l gen la m t ap chanje non l. Ou pa pran pitit ou pou rele l Mimi. Kòman Mimi an? Kòman Mimi an Laplanta? Ou konn sa fè m pale sou bagay sa? M wè w se yon vrè nurse, yon vrè enfimye, mwen m se yon vrè medsen. Ok, sa vle dire ke m ba w ti konsèy sa. Si m te ou menm m te chanje non tifi sa. E kòm li gentan majè, ba l konsèy, jou l ap natiralize e amerikèn pou l tou chanje non an. E non sa pa non pou bay timoun. Ok, epi tou sa se yon konsèy tou m ap bay tout moun. Lè w ap bay pitit ou non, chwazi non pou bay pitit ou. Ok? Orevwa. Sa fè lontan m pa fè ti videyo sou Facebook lan. M lage sa pou Laplanta. Pataje l, fè l rive bay Laplanta mwen, silteplè. M pa rekonèt li, li pa rekonèt mwen, men m wè se yon nèg ki petèt kapab gen prèske nan menm tranch daj avè m, epi m bay sa kòm yon konsèy. Ok Laplanta, respè pou ou.